Maryaj se pou lavi. Sijè jodi a se siw te konnen 2 bagay sa yo ou pa tap divòse. Pou m entwodwi, bonjou fanmi, bonjou koup, bonjou tout moun ki kwè nan maryaj. Jodi a, m vin pataje avèk ou 2 verite senp men ki detwi oswa sove anpil fanmi. Si w te konprann 2 bagay sa yo, anpil divòs pa t ap janm rive fèt e divòs non deklare yo t ap sispann. Premye bagay, afeksyon se pou fanm, kidonk se fanm ki dwe resevwa l. Dezyèmman, atansyon se pou gason e gason trè sansib pou sa. Se pa kesyon kiyès ki pi bon, men se yon kesyon de bezwen emosyonèl ki dwe satisfè. Afeksyon pou fanm, fanm pa mande twòp. Li mande afeksyon, pawòl dous, tan, ekout, mwayen e konpreyansyon. Lè fanm pa resevwa afeksyon, li pa kriye toujou, men li fèmen kè li. E lè kè fèmen, humm, relasyon maryaj la vin frèt. Atansyon pou gason. Gason li menm, li bezwen atansyon, respè, rekonesans e konsidere l. Lè gason pa resevwa atansyon, li santi li pa itil, li chèche valè li lòt kote e relasyon an vin febli. Kounye a, sa k ap pase yon maryaj, yon relasyon ki frèt e ki febli? Bay repons lan nan yon kòmantè. Bay repons lan nan yon kòmantè. Ki solisyon menm? Solisyon pwoblèm nan se ke chak moun ap mande sa li pa bay. Gason dwe bay afeksyon, fanm dwe bay atansyon. E se lè sa, maryaj la ap kapab respire ankò. Afeksyon mache ak lanmou e atansyon mache ak respè. M ap fè elaborasyon sa yo nan yon pwochen videyo. Men mesaj fò mwen adrese ak tout moun k ap tande m nan lè sa. Divòs pa kòmanse nan tribinal. Li kòmanse lè afeksyon ak atansyon disparèt nan kay la, nan relasyon an. E pou m konkli, fanmi solid se avni sosyete e se fòs nasyon an. Si mesaj sa touche w, like videyo a, abòne ak chanèl la e pataje l ak yon koup, yon fanmi ki bezwen tande verite sa. Mèsi e n ap wè nan.